Bonjou, bonswa chak grenn konpatriyòt ki ap gade videyo sa a. E videyo sa a li fèt nan yon kontèks kote ke aprè defèt e seleksyon ayisyèn nan, kite nou di defèt fòse e seleksyon ayisyèn nan. Paske jodi an nou reyalize ke nou gen yon seleksyon nasyonal ki kapab mezire l avèk de gran. E lè nou gade pèfòmans ekip nou depi nan kalifikasyon koup di mond pou koup di mond lan e rive nan koup di mond lan, pase pa match preparasyon e jodi an pou rive devan Ekòs, nou kwè ke match sa se te yon match ki te benyen rebondisman ladan l e ki te boure avèk enjistis. Se yon match ki te siprann tout lemond antye, siprann lemond antye, tout moun e tout gwo ekspè nan foutbòl yo definitivman e desu de pèfòmans Ayiti. Lè m di yo desu de pèfòmans Ayiti, paske se pa paske Ayiti mal jwe, men se paske yo desu pou fason ke yo menm ke yo te pwojte e seleksyon ayisyèn nan, e wè se totalman diferan, e ki pral sijè de sa m kapab di e yon enjistis flagrant kote ke tout moun ap pale, prèske tout medya dan lemond ap pale sou fason ke abit Moustapha pini seleksyon ayisyèn nan kòmsi se te yon match de bòks ki te ye, li te ye, pa gen anyen de teknik. M ap gade ekip Ekòs la, se yon ekip ki vin jwe avèk gwo ponyèt, se yon ekip ki vin jwe avèk gwo kout pye, ou konprann, si w ap pran youn pa youn, m kapab di, m kapab di fason match la dewoule. Kidonk, m panse ke chak grenn Ayisyen, nou dwe fyè jodi an. E lè nou te konn ap sipòte Brezil, Ajantin, lòt ekip, ok. M panse ke ekip sa yo te toujou enspire nou, pa mal. Men jodi an, nou gen yon seleksyon sou ki, sou lakèl ke nou kapab konte, wè. Nou kapab konte, nou kapab di bon ekip nou si l ap jwe avèk Brezil jodi a nou pa pral pran 6 0, nou pa pran 7 1. Si ekip nou ap jwe avèk Ajantin, se menm bagay la tou. Sa vle di nou ka mezire nou avèk nenpòt ekip. Paske m pa konnen si gen nan nou ki konnen tay, padon, klasman FIFA a pa rapò avèk ekip yo. E m kwè Ekòs se yon ekip ki twouve l nan karantyèm plas yo, m pa kwè 42 oubyen 43 kòmsa, e Ayiti twouve l nan katrevenntwazyèm plas. Sa vle di, ou vit konprann ke Ayiti twouve l nan yon poul ki gen senkyèm, setyèm ekip de ran mondyal, avèk youn ki lan karantyèm de ran mondyal, e nou menm nou nan katreventyèm. Kidonk jodi an, pa gen moun ki te panse ke, ou konprann sa m di w lan, pa gen anpil ekspè de foutbòl sou le papye ki ta pral panse ke Ayiti se yon ekip ki pral fè bèl firè, Ayiti se yon ekip ki pral mete ekip an difikilte. Men jodi an, nou sèten ke nou gen yon seleksyon ki kapab, men se te yon mesaj ki te lanse, se yon mesaj ki te lanse depi Gold Cup 2019, ok, Gold Cup 2019, nou te gen yon seleksyon ki pa t tèlman ridikil, ou konprann, se te yon seleksyon ki te, ki jwe yon match devan Meksik, ke yo vole nan men nou ankò, yo vole match la nan men nou devan Meksik, e lemond antye ankò, ou konprann, te kriye o skandal, e yè nou wè ke nou jwe yon match foutbòl, e kote ke de wo nivo, de wo nivo, e kote ke lè w ap gade statistik yo, se de bagay enòm. Sa vle di, lè m di n ap gade statistik yo, se pa de bagay sa, si w ale sou Sky, ou konprann, sou Sky Sport, w ap wè ke Ayiti, li domine tout match la de 53 pousan. 53,7 pousan a 46,3 pou Ekòs. Ki di donk, w ap wè ke chout, nou fè 15 chout, Ekòs fè 9 chout. Èske w konprann? Sa vle di, chout reyisi, ki chout kadre, se 2 2. Sa vle di, menm o nivo, sa vle di lè w pran o nivo statistik jeneral, w ap wè ke pou kònè nou jwenn 4 kònè, Ekòs jwenn 3. Pou pas reyisi, nou fè 367 pas reyisi nan match la, kote ke Ekòs menm li fè 307, ok. Pas ki egzat, nou fè 85 pousan. Ou wè, Ekòs fè 82. Ou wè sa m di w? Sa vle di nou pran yon katon jòn, Ekòs pran 3 katon jòn. Sa vle di pou wè ke ekip ki pran plis katon, sa vle di montre ke se ekip ki te plis anba presyon an. Kidonk, malgre nou wè ke sa yon jwè Ekòs fè Providence kenbe l, makònen l, vide l atè, nou wè yon chout Bellegarde, penaliti, nenpòt 3 penaliti. Bon, se vre, anpil medya rapòte sa, kote ke genyen ki rapòte ke gen mesye ayisyen yo, gen bagay ke yo te ka fè. Bon, mwen menm pèsonèlman, m ap di nou ke, e si m ap revele erè ki genyen nan match la bò kote pa nou, m ap di nou, premyeman, e bon, pa bò kote pa nou, an jeneral, 3 koz majè, 3 koz fondamantal ki fè ke nou pèdi match lan. E premye koz lan, m panse ke se yon koz abitraj, abitraj, paske abitraj la totalman. M pa konnen, li plis ki enjis, ok? Se pa yon abit ki te alawotè. W ap gade de yon aksyon Providence kote ke jwè a lage Providence ale, li rale l atè. Yo bay fot la kont nou, kòmsi se nou menm ki te fè aksyon an. Dezyèmman, mwen m panse ke se te jwè nou yo tou sou le tèren. Poukisa m di jwè yo, se pa nan fason ke y ap jwe, men se nan fason ke yo pwoteste devan abit la. Mwen m panse ke yo te dwe sèke abit la, 3, 4 te dwe al sèke abit la, fò al nan var, fò y al nan var, fò y al nan var, fò y al verifye nan var, paske nou jwenn 3 penalti, omwen nou t ap benefisye youn, ok. Fò yo te vle mande abit la pou l al nan var. Sa vle di sou aksyon revandikasyon yo, m panse ke nou te twò pasif, sa vle di nou te dwe revandike sa. E pou yon rezon dèfwa, mwen pa fin twò renmen lòske ekip mwen se gadyen an k kapitèn. Poukisa? Paske gadyen an, lè aksyon an pase nan mitan tèren an, lè aksyon an pase, li pa ka kite tèren, li pa ka kite kan pou l vin konteste sa antanke kapitèn. Ok? E se youn nan bagay ke m pa twò renmen, men ou pa ka, nou pa mete an kesyon Johnny Placide antanke kapitèn ekip la. M panse ke Johnny Placide li nòmal, ok, Johnny Placide pou laj li nan seleksyon foutbòl sa depi 2011, misye ap bay boul pou nou, m panse ke li alawotè, li se kapitèn, se sa. Men se jis pou montre nou ke pa t gen ase de revandikasyon. Mwen, yon dènye lè Placide vin monte, li pale avèk abit la, abit la di l al nan kan l. Ou wè sa m di w, paske sinon l ka fè match, ou konprann? Ki di donk, m panse nou pa t ditou ridikil. E twazyèm aksyon ke mwen di, e m panse ke kibò nou menm nou bagay, se antrenè lan. E m panse ke antrenè la merite anpil kout chapo. E paske mwen, kontrèman avèk yon seri de Ayisyen sancho ki ap di, oh, èske de di, èske de sa. Non, mwen m panse ke Migné li gen anpil merit li. O plizyè, a pli wo nivo. Mwen m se youn nan nèg ki te premye konteste chwa Migné kòm antrenè, paske mwen menm, m pa dakò, m pa t dakò Migné, men alafen, e li menm ki pote rezilta. Si l pote rezilta, sa vle di se rezilta pa vini konsa, rezilta vini apati de tout yon plan estratejik, apati de tout yon seri de travay ki fèt avèk jwè, avèk staff, kontakte jwè pou mennen pwojè a la. Nou wè ke se yon pwojè ki genyen rezilta, ki bay rezilta aprè 52 zan. Ou konprann? Li bay rezilta. Sa vle di pa kont, nou dwe yon ti kras pli fleksib, sa vle di ba l tan pou l fè ekip la. E si nou gade nou wè jwè ki anndan seleksyon ayisyèn yo, w ap wè ke genyen senpleman m kwè 4 nèg ki ta sanse pli aje. Se ta Ade, se ta Nazon, se ta Placide, se ta Pierrot. Pou mwen menm, mwen se nèg sa yo ki pi aje. Petèt aprè Gold Cup lan, nèg sa yo se fini. Petèt gen ladan yo k p ap menm fè Gold Cup la tou. Wè, men aprè sa, se de jèn jwè. Isidor, e Bellegarde, Providence, nèg sa yo se de jèn jwè, ou konprann? Sa vle di se nèg ki ka ban nou yon bèl Gold Cup toujou. Ou konprann? N ap jwenn yon bèl Gold Cup. Lè w pran Lenny ki vin la, lè w pran Dominique Simon ki vin la, ou konprann? Se sa. Sa vle di, erè, pou mwen menm, mwen wè ke, e kòmsi pou mwen menm, Migné, li te fè yon seri de chanjman two ta. Pa egzanp, lòske Ekòs fè anviwon 3 chanjman d'un coup, e m panse ke wi, ekip ayisyèn nan te toujou, te toujou kenbe frechè li, ok, nan dezyèm mitan an, aprè 3 chanjman Ekòs yo, men m panse 5 minit aprè, Migné te dwe monte 3 jwè. Ok, mwen m pa ka di ki jwè ke l te dwe monte, men mwen kwè ke l te dwe monte 3 jwè paske, bon, match fini, mwen menm m panse ke, e lè pandan m ap gade match la, aprè dezyèm mitan, mwen di, bon, men sa ke m ta fè, men sa m ta fè, si ke m te antrenè, pa egzanp, m t ap jwe avèk, m ta pral fè yon erè tou, paske mwen m te mande aprè match la pou yo te desann, aprè nan dezyèm mitan pou yo te desann Pierrot. Men lè w byen analize match la, alafen ou wè ke Pierrot se te pyès metrès atak la l te ye, paske vize a te plis sou Isidore, w ap wè ke yo oblije retire Isidore nan match la. M panse se te lojik lè yo retire Isidore a, paske Ekosè yo vini espesyalman pou Isidore. E w ap wè ke yo bat Isidore anpil. Ki di donk, aprè sa Bellegarde, mwen menm tou m te mande pou yo desann Bellegarde, m te mande pou yo akse, e m te mande, m di bon, yo ta kapab akse Edenley plis, epi al libere e Dominique, rantre avèk Dominique e Simon, libere e Dominique, epi akse e Edenley. Non men antrenè a li fè yon chwa, e chwa antrenè a fè a, li pa pote anyen e negatif sou ekip lan, ditou pa. Ok, e li lè l desann Providence lan, gen anpil moun ki konteste le fè ke l desann Providence, paske Providence gen yon alan ofansif enòm. Sa, se te yon plak tounant li ye. Men, de tout fason, nou pa pèdi d'une manière ridicule, nou pèdi avèk yon fyète. Pou mwen, se 3 rezon ke m kapab di, e an jeneral, ki pèmèt ke jodi an, seleksyon ayisyèn nan, li, nou pèdi aprè tout enjistis e abitraj. Jan m di la, nou fè 15 chout, ou konprann, nou fè 15 chout e Ekòs li menm li fè 9. O nivo gòlkipè, n ap wè ke gòlkipè ankò 53 pousan, hein, se 50, m di 53, se 58 pousan, hein, reyisit Johnny Placide. o nivo gòlkipè. 58 pousan o nivo gòlkipè. Ou konprann? Pou 41 pousan. Sa vle di nou vrèman jwe yon match ki toutafè, bay, pou pas, jan m di an, se 85 pas vè, pou 82 pou reyisi, 87 pou 82 pou 87 pou Ayiti, 82 pou Ekòs. Duel sur le terrain, nou genyen ankò nan duel sur le terrain. Nou genyen 51, wè, 51, 59, e Ekòs gen sa nan duel won, kantite duel ke yo genyen nou, pou plizyè rezon. Fizikman, fizikman, sa vle di lè m di fizik kosto, jan nèg yo kosto, sa vle di yo bat nou byen bat o nivo sa. Sa fè ke yo genyen nou. Duel success, yo genyen nou nan tout duel success yo, kòmsi m ta di w, yo pi fizik, nou wè yo t ap bat nèg yo, 53, 53 pousan. E ki di donk, alafen, nou vin konprann ke nou menm, nou pa t gon seleksyon ki te toutafè ridikil. Ridikil. Men, sa ke m ap di, men m ap di ke an nou sispann gen de fanatik efori, nou konprann, se pli de efori. Men m envite yon seri de moun al gade, ou konprann, m envite yon seri de moun al gade yon videyo la petite Christelle te fè avan mondyal la pou l te mande, men ki konpòteman avan match la, e pou tout mondyal la l te fè l, wè, pou l te montre nou nou menm, men ki konpòteman ke nou dwe genyen. Sa di gen de presyon nou pa dwe mete sou jwè yo, gen de presyon nou pa dwe mete sou staff teknik lan, paske, e sitou nou pa gen yon ekip, kòmsi n ta di w ki desi nou, k ap pran 4, 5, 6 gòl, menm, bon, oke, nou pa gen yon ekip Paragwe. Fò nou klè, nou pa gen yon ekip paragweyèn. Yon ekip paragweyèn ki rive devan Lèzetazini, ki ouvè kò l depi lan 18 premye minit, ki pran 2 gòl, e alafen pral pran 4 gòl aprè. Nou pa gen yon ekip konsa. Oke, nou gen yon ekip ki rive, ki rantre nan yon chanpyona tèt haute, avèk prensip, avèk disiplin e ki respekte. M panse ke se, anfen, se yon gwo kout chapo, yon gwo kout chapo pou tout staff teknik, pou tout jwè, san ke nou pa bezwen pale de yo e fè endividyalite yo. M panse ke moun Boston, yo merite anpil sipò, yo merite anpil love. Poukisa? Paske definitivman nou wè ke moun Boston te akeyi seleksyon an an gran jan, e nou kwè ke pwochen match ke Ayiti pral jwe, m kwè se Philadelphie ke l pral jwe l, mwen kwè ke moun Philadelphie y ap fè menm bagay la tou pou yo resevwa seleksyon an avèk diyite, paske nou gon batay pou diyite ke nou ap fè jodi a atravè lemond, ke yo vle bare nou nenpòt ki kote, men nou se de gaz. Nou lè Ayisyen, nou se de gaz, ou konprann? E fyète nou, se yon sistèm gaze ke l ye, sa vle di ou pa ka fèmen l. Ou konprann? Nou se lafimen. Sa vle di, ou bare nou la n ap sòti, ou bare nou la n ap sòti. Sa vle di, kote yo pa vle n ye, n ap la, paske desten nou fèt pou sa. Sa vle di, nou se yon pèp ki prepare pou sa. Èske ou konprann? Malerezman, nou poko gon revolisyon ke nou poko fè pou nou gen de lidè solid, de lidè menm jan ki gen karaktè de grenadye nan tèt peyi nou. E nou tande eskandal ki fèt nan kesyon dwa de retransmisyon match an Ayiti. Nou wè ke Leta nou toujou ale alankont de nou menm. Yon retransmisyon match ki te a 500 000 dola disponib. Oke, Leta ayisyen kite l pase pou Access Haiti pran l a 1 milyon dola. E menm Access Haiti sa, Leta ayisyen te gen posibilite pou li te achte dwa de transmisyon pou 500 000 dola. Li lèse l bay Access Haiti achte l pou 1 milyon dola. E Access Haiti pral vann li ba Leta ayisyen pou 4 milyon dola. Selon Metronome. Oke, sa m di a soti nan yon sous Metronome. Ki di donk, se sa nou poko gen, gen de grenadye ki gen diyite o nivo politik peyi an, sa ki fè ke jodi a nou ap maltrete. Men, un fait est certain, jan popilasyon sa ap mobilize dèyè pwodij li yo, nou kwè yon jou, popilasyon sa, li pral definitivman jwenn yon moun ki alawotè, ki pou mennen bak peyi an. Nou swete sa. Ki di donk, m panse m te vle fè ti pale sa de grenadye yo, m te vle fè ti pale sa de foutbòl lan, e de match lan. Nou dwe prepare nou pou match Brezil lan, paske Ayiti nou wè ki jwe yè la la, nou definitivman wè se pou Ayiti ki pral ba Brezil sa Brezil atann nan. Li mèt te Mawòk tou, paske nou wè ekip Mawòk la, dezyèm mitan match la yo febril. Ou konprann? Yo te desann dentansite. Nou wè, e si w wè Ayiti nou reziste devan Ekòs, e avèk otan de fizik pandan 90 minit, nou pa febril, nou pran otogòl. Ok, gen moun k ap di poukisa w pa t desann entèl, poukisa w pa t desann entèl. Pa egzanp, m wè gen anpil moun ki etènize sou Bellegarde. Mwen, m panse ke, e m ap pwofite videyo sa a, brèf, pou m fini, pou m di konsa ke, e te gen anpil tole sou kesyon Patrice Dumont, e jis yè swa ankò gen moun k ap pale sou desizyon Patrice Dumont an. Mwen, mwen respekte Patrice Dumont anpil, se yon ene, se yon moun ki pase de prezantasyon nan foutbòl ayisyen an, se yon senatè de la Repiblik, se yon nèg ki avèti, se yon nèg ki ba peyi a anpil. anpil kout men, men sepandan, erè, tout moun fè erè. Tout moun fè erè. Mwen, m panse ke Patrice Dumont gon sèl bagay, petèt sa l di pou Bellegarde lan, li bon nan yon kategori, li pa bon nan yon lòt kategori. E poukisa sa ke m ap di? Paske gen anpil gwo jwè ki konsa, gen anpil gwo jwè ki konsa. Pa egzanp, ou pa ka gade karyè yon jwè, ou konprann, ou pa ka fè bilan yon jwè sèlman si w ap gade l o nivo de klèb. Ok, fò w wè l o nivo de seleksyon tou, rezilta l nan seleksyon vrèman enteresan pa rapò a rezilta l nan klèb. Paske ou ka dwa di tèl jwè li pa bon nan klèb men l bon nan seleksyon. Ou ka dwa di tèl jwè li pa bon nan seleksyon, li bon nan klèb. M panse ke se le ka pou Bellegarde. M panse ke Bellegarde avèk klèb li nan fen sezon an, li te totalman vrèman an mefòm nan sezon an. Ok, nan fen sezon an, li te totalman an mefòm nan sezon an, sa vle di nan klèb li, se vre ke klèb li relege an dezyèm divizyon. Lè w wè misye k ap jwe nan dezyèm divizyon nan fen, e lè w wè misye k ap jwe nan klèb li nan fen sezon an, se pa t vrèman, misye pa t reponn. Men lè w gade l nan seleksyon pandan tout pakou eliminatwa koup di mond lan, ou wè se yon nèg ki reponn nòmalman, se yon nèg ki rekipere anpil balon, se yon nèg ki pran de responsabilite, se yon nèg ki plak tout nan, se òdinatè djaz la andedan seleksyon an. Sa vle di, m panse se sèlman erè sa pou mwen menm Patrick Dumont fè, kote ke li pa t dwe senpleman mize sou Weverton, kote Bellegarde ap jwe, men li te dwe genyen yon zye plis tou sou, m kapab di, kote ke ekip sa a e Bellegarde o nivo de la seleksyon. Brèf, e pou konkli, mwen m ap di ke nou pèdi match lan, premyèman pou movèz abitraj, dezyèmman, jwè nou yo te twò pasif o nivo de revandikasyon pou ke yo al nan var pou y al verifye sa ki pase nan var. E 4, m panse ke chanjman Migné yo, se vre se te de bon chanjman, men ki te fèt yon ti kras an reta. M panse nou pran nòt devan Brezil, devan Mawòk. M panse ke nou gen travay pou nou fè e nou wè yo deja. M panse ke ekip nou gen la l pa ridikil, nou ka kreye yon sipriz a nenpòt ki lè. Petèt tout moun ta pral atann se te Ekòs nou ta pral bat. Poutan ou wè ke nou gen dwa bat Brezil epi nou fè yon match nil avèk Mawòk. Nou kalifye pou dezyèm tou. Ok, Grenadye alaso, Johnny Placide, Ade, Frandy Pierrot, Nazon, mesye mete grenn nan mouda nou pou nou avanse. Chapo pou tout staff, chapo pou tout moun. Moun Boston, mèsi good job. E moun Philadelphie, prepare nou pou nou al resevwa grenadye nou yo tèt haute avèk anpil diyite. Paske nou gen yon batay diyite ke nou ap fè devan lemond. Mèsi, bòn joune e prepare nou pou lòt batay yo paske se nan yon gè nou ye.